Di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa avèk moun ki pral gen pou gad videyo sa. E sa pa depan de kilè w ap gade l. E m ap salye tout dyaspora yo, jan mwen toujou abitye fè l. M ap salye dyaspora Brezil, dyaspora Chili, dyaspora Kanada, dyaspora k ap viv Amerika, dyaspora k ap viv ann Ewòp. N ap salye Ayisyen k ap viv Sendomeng yo. N ap salye Ayisyen dyaspora k ap viv nan Antiy yo. E n ap salye pèp ayisyen an jeneral. E n ap salye moun Site Solèy. E n ap salye moun Fò Dimanch ki rale yon gwo souf, ki rale yon gwo souf pa rapò avèk seri de brigandaj, kidnaping, vòlè, kadejak ki te konn ap fèt. N ap salye moun Waf Jeremi ki gen yon bon chèf, yon nèg ki konprann moun, yon nèg ki konprann peyi, ki se yon nasyonalis. M ap salye moun Simon Pele ki gen bon chèf, moun ki respekte moun, ki se nasyonalis. M ap salye moun Matisan, n ap salye moun Vilaj de Dye, n ap salye moun ki ap viv Gran Ravin, n ap salye moun Dezyèm Avni, n ap salye moun nan Tibwa e ki gen yon chèf ki ap fè yon travay egzanplè. N ap salye pèp ayisyen an jeneral mezanmi. E jodi a m fè videyo sa pou mwen ka pale de yon estrikti ki kanpe, ki se G9 an fanmi e alye. G9 an fanmi e alye, e nan dènye jou sa yo, anpil moun ap mande kisa G9 an fanmi e alye ye. Mwen menm ki gen responsablite avèk Andris Isca, ki gen responsablite pou nou pran lapawòl, pou nou fè videyo, pou nou pale nan laprès, pou nou di kisa G9 an fanmi ye. Jodi a fanmi an, G9 an fanmi e alye mande m pou m fè videyo sa, pou mwen eksplike moun yo egzakteman sa G9 an fanmi ye. Paske gen moun ki ap eseye e atribiye G9 an fanmi avèk pouvwa. Gen yon lòt gwoup moun ki ap eseye atribiye G9 an fanmi ak opozisyon. G9 an fanmi p ap travay ni pou pouvwa, G9 an fanmi pa kreye ni pou l travay pou opozisyon. G9 an fanmi e alye se yon ekip jenn gason, jenn fanm ki met tèt yo ansanm, ki di jamè, plis jamè, anndan Waf Jeremi pa dwe janm gen yon kidnaping ki fèt, pa dwe janm gen vòlè k ap vòlè anndan Waf Jeremi, pa dwe gen nèg k ap detounen kamyon diri moun, pa dwe janm gen moun k ap fè kadejak sou moun. Se yon ekip jenn fanm, jenn gason ki di nan Riyèl Dechan, nan Pon Wouj, pa dwe janm gen nèg k ap vòlè kamyon diri moun, k ap vòlè moto moun, ki enpeche biznis nan zòn nan fonksyone. Nan Chansrèl, gon ekip jenn fanm, jenn gason ki di, Matènite Izayi Janti, gon pakèt gwo moun nan peyi a, se la manman yo te pouse yo. Pitit malerèz yo ye. Men jodi a ki gen pouvwa, ki gen gwo lajan, ki pa t janm voye je gade lopital sa a ki te fèmen pandan yon ti tan la. Jodi a jenn gason sa yo nan Chansrèl, nan Pon Wouj, nan Fò Dimanch, nan Waf Jeremi, e nan ri Sen Maten, nan Lasalin, nan Belekou, nan Simon Pele, nan Ba Dèlma, nan Tibwa, nan Dezyèm Avni. Ekip jenn gason sa yo met tèt yo ansanm, nou di ke dezòmè n ap fòme yon estrikti ki rele G9 an fanmi, pou sa m sot di la yo, vòlè, kadejakè, kidnaping pou pa janm genyen l. Men estrikti a tou nou fòme l nan yon lòt objektif. Nou fòme l pou n fè geto yo jwenn. Geto yo pa janm jwenn. E nou menm anndan geto yo, nou pa janm benefisye anyen. M bezwen nou di m ki lekòl pwofesyonèl ki gen anndan Waf Jeremi. M bezwen nou di m ki lekòl pwofesyonèl ki gen anndan Tibwa. M bezwen nou di m ki bon lopital. M ap pale de bon lopital. Paske nou vwayaje, nou konn sa k rele bon lopital. M bezwen nou di m ki bon lopital ki gen anndan Site Solèy, anndan Simon Pele. M bezwen nou di m anba Dèlma kote ke m chita m ap fè videyo sa, ki sa nou fè pou ba Dèlma. G9 an fanmi e alye pa gen anyen pou l wè a pouvwa. G9 an fanmi e alye pa gen anyen pou l wè a opozisyon. G9 an fanmi e alye, jan m di a, se yon ekip nasyonalis, yon ekip moun k ap panse peyi, yon ekip moun k ap panse geto, ki met tèt yo ansanm pou n desitire seri de vagabon, seri de gang ke nèg ki nan politik menm itilize pou nwi geto yo chak lè yo bezwen pran pouvwa, pou ka fè dezòd, pou ka kraze brize pou yo. Mesye ban m di nou pawòl. Jounen jodi a, batay, pa egzanp, nèg yo di n ap travay pou PHTK, n ap travay pou Jovenel Moïse. Manti! Ou menm antanke jounalis, w ap bay tèt ou manti, ou di nou chak te gen 400 mil dola nan men nou. E paske nou pa janm abitye met tèt nou ansanm pou n fè okenn gwo goumen nan peyi a. E paske nou pa janm abitye met tèt nou ansanm pou n chanje sistèm kowonpi, sistèm santi ki nan moman lè pral gen eleksyon, li rele nèg k ap viv nan geto yo militan. Lè pral gen eleksyon nou se militan. Lè eleksyon fini nou fin pran pouvwa nou se bandi, nou se gang ame. Jodi a, kit nou te militan, kit nou te bandi, ba nou non nou vle, nou chwazi met tèt nou ansanm. E nou di jamè pli jamè, nou p ap janm ka eksplwate geto yo ankò. E nou ka goumen pou n jete Jovenel Moïse nenpòt lè. Goumen pou jete Jovenel Moïse lan, se anndan geto yo l ap sòti. E goumen pou kenbe Jovenel Moïse la tou l ap sòti anndan geto a. Sa pral depan de ki enterè e ke nou menm anndan geto a, nou gen nan X oubyen Y goumen. M pral pran egzanp avè nou byen senp. Ann di G9 an fanmi alye di, n ap goumen pou n voye Jovenel ale. Si m ap goumen pou m voye Jovenel ale, fòk m konnen lè Jovenel fin ale, kisa Waf Jeremi ap benefisye, kisa Tibwa ap benefisye, kisa Gran Ravin ap benefisye. Jounen jodi a, sa k ap pase anndan ravin nan, mwen menm tout nèg konnen m toujou denonse seri de bagay. Men, sa k ap pase anndan ravin nan, se nou menm wi, e sistèm nou wi ki met sa k ap pase anndan Gran Ravin nan. Sa k ap pase Vilaj de Dye jodi a, ti mesye sa yo, e nou menm ki koz yo vin konsa wi. E G9 an fanmi alye ap fè anpil konsiltasyon la. Nou ap pale avèk anpil moun. Mwen menm pèsonèlman, gen nèg nan peyi a, gen seri de geto nan peyi a, m kòmanse pale a nèg yo. M kòmanse pale a nèg yo pou m ka sansibilize yo. Se jis yon kesyon de tan, se jis yon kesyon de konfyans ki poko retabli. Men gen seri de geto la, n ap bat pou nou goumen, pou nou fè alyans, e ke pou yon kout bal pa tire anndan geto sa, e ke pou nou wè kòman popilasyon an, kòman moun k ap viv nan zòn nan ka reprann aktivite yo nòmalman. Nou pral goumen, kòman pou nou wè si Tibwa gon lopital, kòman pou Gran Ravin ta fè pa gon lopital. Si Dezyèm Avni gen lopital, kòman pou Vilaj de Dye fè pa gen lopital. So, n ap striktire tèt nou, n ap fè anpil konsiltasyon, n ap fè anpil alyans, paske sa yon nèg konprann, jounen jodi a pa gen nèg ki ka bat lestomak li di pou kont li li ka chanje bagay la. Sèl jan ti mesye, ti mesye ki poko rejwenn G9 an fanmi alye. Frè m, m ap repete w sa ankò, nou pale souvan sètansi. Sèl jan pou nou chanje sistèm nan, sèl jan pou nou chanje Gran Ravin, sèl jan pou nou chanje Tibwa, sèl jan pou nou chanje Site Solèy, sèl jan pou nou chanje Lasalin, sèl jan pou nou chanje Ba Dèlma, se tèt nou pou nou met ansanm. An un mot, sèl jan pou nou chanje peyi Dayiti, se tèt nou pou nou met ansanm. Pandan n ap met tèt nou ansanm, gen sekirite, m ba nou garanti, depi peyi a gen sekirite, gon ekip dyaspora k ap vin envesti. Gen nèg ki gen 20 tan, 30 tan, 40 tan, ki gen mwayen la. Gen Ayisyen ki chaje lajan. Li pa vin envesti, li pè pou nou pa kidnape l. Li pa vin envesti, li pè lè gen manifestasyon pou nou pa boule biznis li. Li pa vin envesti, li pè pou nou pa tiye l. Men kite nou met tèt nou ansanm e ke nou met yon klima sekirite nan peyi a. Nou fè peyi a fonksyone, moun sa yo ap vin envesti. Se yon estrikti ki kanpe pou nou goumen kont kidnaping, se yon estrikti ki kanpe pou nou goumen kont vòlè pou nèg nan katye popilè yo, pa gen nèg k ap detounen kamyon diri moun antre epi l ki di w e se sosyal l ap fè k ap vin separe. Li pa sa k sosyal la. N ap met tèt nou ansanm, n ap gonfle venn nou, n ap gonfle ponyèt nou. Li lè pou n goumen kont Leta. Li lè pou n fòse. Poukisa e dezyèm avni oblije goumen avèk Vilaj de Dye? Poukisa Gran Ravin oblije goumen avèk Tibwa? Eske nou tout sa pa ka met tèt nou ansanm e ke nou di e ke nou bezwen lopital, nou bezwen sant sante, nou bezwen lekòl pwofesyonèl, eske nou pa ka fè sa yo? Pou moun k ap voye moute k ap di G9 an fanmi ap travay pou gouvènman, G9 an fanmi pa mare sosis li a okenn gouvènman. E chak jou mwen repete l nou konnen manti n ap fè. Nou konnen manti n ap fè, nou konnen trè byen nou p ap travay pou gouvènman. Ban m pran egzanp avè nou. Dimanch, yon gwoup polisye ap revandike, yon gwoup polisye ap revandike pou dwa yo. Se yon dwa polisye yo gen pou yo revandike depi yo respekte tout prensip yo. E yon nèg rete l di Babekyou te anndan blende l ap tire sou polisye. Pandansetan m fè 14 an nan yon enstitisyon e gen bagay m p ap repete la e pou dè rezon e ke mwen soutni anpil mouvman kòmsi pou fè dwa polisye respekte. Kounye a, pou rezon politik, nèg la vin di w m te nan yon blende m ap tire. E mesye SPNH yo, e ayisyen nou ye, polisye nou ye, nou se fòs peyi a. E jan m di a, konjige fòs nou ansanm, met tèt nou ansanm pou nou revandike dwa nou. E pa janm okipe moun k ap bat pou yo pran mouvman sa pou trennen l nan politik. Pa janm okipe moun k ap di nou Babekyou oubyen nèg G9 an fanmi anfas nou. Nèg la di w Krisla nan yon blende. Yo, Krisla ap goumen pou moun Tibwa viv anpè. Iska ap goumen pou moun nan Belekou viv anpè. Mikanò ap goumen pou moun Waf Jeremi viv anpè. Kobi ap goumen pou moun nan Chansrèl viv anpè. Makenson ap goumen pou moun nan Pon Wouj, nan Riyèl Dechan viv anpè. Depòte ap goumen pou moun Dèlma 2 ka viv anpè, pou moun Tokyo ka viv anpè. Laprèv an è byen ke lavi kòmanse reprann nan Tokyo, gen yon pakèt moun ki kòmanse ap tounen lakay yo, e m ap tou pwofite de videyo sa pou nou di moun yo mezanmi tounen lakay nou. Goumen an e te yon goumen kont gang, e te yon goumen kont kadejakè, e te yon goumen kont vòlè. Jodi a moun sa yo pa la, pa okipe moun k ap di w si w tounen y ap touye w. Manti. Tout moun retounen antre lakay nou. E m panse ke mwen di ase bagay. Si m pa ta rive di tout sa m te gen pou m di yo, se pa ni premye e l p ap janm ni dènye videyo. Konnen sa moun k ap swete pou m mouri yo, ban m di nou yon bagay. Bib la di l, pa gen moun ki ka ogmante lavi l de yon jou anplis, de yon segonn anplis. E pa gen moun la k vin fè ti sale sou latè. Yon jou nou fèt, yon jou n ap mouri. Men, a mon âge, m toujou di sa, m sot fete 43 zan. M bay tèt mwen sa. M bay tèt mwen sa kòm misyon pou m ede peyi sa a chanje. M bay tèt mwen sa kòm misyon pou m goumen kont bandi, kont gang, kont vòlè. 2 zan de sla, moun pa janm ka pase aviyasyon. Jounen jodi a, al gade sa k ap pase aviyasyon. Nou prefere fokis pou nou di e Jenèf an fanmi ap travay pou gouvènman, men nou pa gen kouraj pou nou di moun gen 2 zan yo pa t ka pase aviyasyon, jodi a y ap pase. Nou pa gen kouraj pou nou di gras a Jenèf an fanmi, yon pakèt biznis ki te fèmen Kafou Aviyasyon kòmanse ap ouvè. Nou pa gen kouraj pou nou di Jenèf an fanmi, se gras a yo menm ki fè peyi a kòmanse konnen yon klima kòmsi kote ke kòmanse gen ti sekirite, m pa pral di gen sekirite. Men se gras a Jenèf an fanmi e alye ki fè kòmanse gen yon ti sekirite nan peyi a, e sa k fè nou, mwen di l ankò, nou pale avèk anpil moun, nou ap eseye fè anpil alyans, paske nou pale a tout moun nan tout peyi a. Se yon mouvman n ap bat pou nou nasyonalize l. Ou wè m poko menm di pou nou fè l vin entènasyonal non, men n ap bat pou mouvman sa, li yon mouvman nasyonal. Pou Jenèf an fanmi gen baz li, gen ekip li tout kote. Depi yon nèg ou pa vle wè vòlè, depi yon nèg ou pa vle wè gang, depi yon nèg ou pa vle wè kadejakè, ou fè pati de Jenèf an fanmi e alye. E jan m di a, m panse m di ase bagay, li p ap ni dènye videyo. E gon bagay n ap gade la, e nòmal pou nou di m gen lajan nan men m. Bagay la genlè move mesye, tout moun ap gad bagay la. Oi, Wa Mikanò, Iska, e Matyas, Djouma, e Kris, Ezekyèl, e Sonsonn, Ti Jinyò, e moun k ap fè videyo sa ki se Babekyou, se 9 jenn gason. E moun, lè nou pral gad videyo a n ap tande m site non yon pakèt alye. E ke se G9 an fanmi e alye. Tout moun sa yo m sot site non la, tout se alye G9 an fanmi. E gen anpil lòt konsiltasyon ankò k ap fèt pou n wè detanzantan si nou ka elaji kad la. Nou konn sa l ye deja, yon sèl Ayiti, yon sèl fanmi. G9 an fanmi se yon ekip nasyonalis k ap goumen pou chanje peyi a. Epi moun k ap pale a nou konn kòman l ye, nou konn kòman l ye deja, nou konn bagay yo. Kanpe goumen l ye. Kanpe goumen l ye tonton. Kanpe goumen l ye.